Lidèchip. Yon lidè gen yon misyon, yon objektif klè. Yon bon lidè pa fè diferans ant lavi familyal ak lavi pwofesyonèl li. Se yon sèl moun, se pa de. Kidonk, se yon sèl pèsonaj. Se sou baz kondisyon sa a konfyans li tabli. Moun nan vre, li otantik, li gen konsyans limit ak emosyon li genyen. Li gen konsyans de fòs li. Lè 3 eleman sa yo rive makònen, se siksè garanti. Lè n ap pale de lidèchip, n ap pale de kapasite moun nan genyen pou tout moun ka fè l konfyans, kapasite li genyen pou kenbe yon gwoup moun sou bon chimen yon mannyè pou tout rive nan destinasyon oswa pou rive fè sa ki nan tèt yo, nan lide yo, pou yo rive jwenn objektif la. Lidèchip se yon jan yon moun ye, nan jan li fonksyone, nan jan li pale, nan jan li bay atansyon ak moun, a bagay ki nan antouraj li, nan jan li bay konsèy, jan li ka gide oswa akonpanye kominote a pou rive jwenn objektif yo te bay tèt yo a.